ale. Se sa k fè le président de Mali, so, nèg eklere, Ouganda. Nèg eklere. Ouganda al an Frans, prezidan Ouganda al an Frans, epi Emmanuel Macron voye yon minis resevwa l. Se yon enpètinans, menm lè se yon Afriken, men se yon prezidan ki resevwa prezidan. Epi Macron vin Ouganda tou, e prezidan an voye yon minis al chache Macron. E pa sa, se prezidan pou prezidan, nou se menm bagay. Ou prezidan an Frans. Mwen pa prezidan Ouganda. Alò, sa se kote moun ki gen karaktè. Se kote ou pa gen Michel Martelly. Se kote ou pa gen de Préval. E pa sa, se kote ou pa gen des Ariel. Kote ke ou gen des hommes de caractère. Menm lè afè m pa bon, m ap negosye avè w avèk tèt wot. Se kote gen nèg serye, pou mizè ayisyen ap pase an Dominikani la, si n te gen leta serye, se pou Sendomeng ta mè fè respè l. Paske nou itil yo, se nou fè yo fè kòb. Nou pa gen nèg serye. Si te gen nèg serye nan peyi a, American Airlines, se li ki pran ayewopò a pou li. Nou ta sipoze egzije l pou l konstwi yon airport nòmal. Airport la e pou li li ye, li vann tikè jan l vle, li monte l jan l vle. Tikè k ap vann. H, V, W, yo gon lòt plim espesyal. Tande byen wi. Yo gon plim apa pou yo ekri Yahvé a. Paske pou yo menm non sa a li twò sakre. Non sa a twò sen, ou pa ka pwononse l nenpòt kòman e ou pa dwe ekri l ak tout plim. Se yon sèl plim nan men skrib la ki ka ekri Yahweh oubyen Jewova oubyen Yahvé oubyen YHVH. Men sa n pa konstate, lè Jezi mouri leve, e pa bliye ke non sa a Bondye bay Moyiz la, Yahweh a, non sa a pral ranplase pa Adonai. Adonai ki vle di Senyè. Lè m di Seyè, m vle di gouvènè. M vle di kòmandan. M vle di otorite, chèf siprèm. Tande byen. Donk kounye a, Bondye, aprè Yahweh a, li vin transfòme non sa an Adonai. Tande byen. Men lè Jezi mouri, li leve, ki vle di Seyè, non Jezi pral chanje an Senyè. Se lè Toma pa t la, Toma vin wè Jezi, Toma pral di, Mon Seyè et mon Dieu. Dè lò, Seyè sa a yo te chanje an Yahweh an Seyè a, se menm Seyè sa a Toma pral anplwaye nan kontèks grèk la pou rele Jezi Seyè. E Bondye pral idantifye l nan bwison adan an kòm le Dieu qui suis, celui qui suis. Lè Moyiz mande l, si yo mande m ki moun ki voye m, ki non m ap bay? Li pral di Moyiz, di l celui qui s'appelle Je suis. Je suis vle di ke moun ki te la avan, moun ki toujou la, moun k ap toujou la, celui qui existe de par lui-même, celui qui n'a ni commencement, ni fin, celui qui n'a pas de généalogie, celui qui n'a ni mère, ni père, ni grand-mère, ni grand-mère, celui qui suis. E a twa fwa Jezi pral kanpe nan Jan 4, 26, li pral di fanm samaritèn nan ki pral di Mesi a ap vini, Kris pral di je le suis. Kris pral pouse l kout je suis sa a. Nan Jan 8, 24, Kris pral pouse kout je suis sa a. Dè lò, depi lè a kounye a, ou santi ke je suis a, Adonai la, se Jezi. Donk, dè lò, Bondye, e se sa Pòl pral gon revelasyon nan Filipyen 2, vèsè 8 a 11, li pral di m konsa, Jésus s'est humilié lui-même, se rendant, oh, alléluia, obéissant jusqu'à la mort, même jusqu'à la mort de la croix. Philippiens 2, verset 8 à 11. Et c'est pourquoi, mete l mwen sou screen nan plis, Philippiens 2, verset 8 à 11. Nan, li la avèk mwen. C'est pourquoi, lè a rive, m fini, m fini, m fini. M fini pou m ateri. C'est pourquoi, Philippiens 2, verset 8 à 11. C'est pourquoi Dieu l'a souverainement. Ann ale, vèsè 9, vèsè 9, vèsè 9. C'est pourquoi Dieu l'a souverainement élevé. Lè Bondye fin leve l, kisa l fè? Apa nou pa konn li? Et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom. Afin, ede m li non, mezanmi, qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse, ki bò ye? Dans les cieux, sur la terre, sous la terre, anba latè, hein? Ann kontinye. Et que toute langue, li pa di lang kretyen sèlman, et que toute langue, lang baka, lang dyab, malfektè, masonlòj, vodouyizan, devan twòn blan, et que toute langue confesse, se sa, hein, que Jésus-Christ est Seigneur, Adonai, à la gloire de Dieu le Père, est Seigneur, est gouverneur, est chef, est l'autorité suprême, que Dieu l'a souverainement élevé, e Bondye ba l yon non ki pi wo pase tout lòt non. Se sa k fè, depi non Jezi site w kote, li mete twoublay. Amen, amen. Si w sèvis pa gen non Jezi, li pa sèvis. Èske w la, hein? Si w kantik pa gen non Jezi, li pa kantik. Paske it's all about Jesus. Tout sa m ap fè se Jezi. Oh, alelouya. Dòmi m se Jezi. Gen moun la, hein? Leve m se Jezi. Soti pou m rantre se Jezi. Gen moun la, hein? Viv sou latè enpratikab sa se Jezi. Viv sou latè kote ke demon gen aktivite vizib sou latè, fò Jezi avè m. Oh, alelouya. Paske kounye a, jan latè ye, alelouya, jan latè ye la kounye a, ou ka monte yon tren, ou chita kot demon. Ou pa konn sa. Ou ka mache nan lari, ou fwote ak demon. Paske les démons sont en mission spéciale sur la terre. Amen. Les démons yo en mission spéciale sur la terre. Paske lè a rive, yo nan tren, yo nan bòs, yo tout kote, yo anndan legliz tou, yo nan katye a. Wi. M tande legliz, m gon sèvitè k achte yon kay. Tande, yon zanmi m k achte yon kay. L achte yon kay. Epi yon jou maten, li gen 2 zan nan kay la. Yon jou maten, li soti konsa, li pral travay. Epi l wè gen yon bèl fanm blanch ki gen yon bèl vwati pake devan kay la. M p ap ba w blag, m p ap ba w bagay fè, m p ap ba w blag. Yon bèl fanm blanch ki pake devan kay la. Epi lè misye salye l, fi a salye l. Fi a di, bon, mwen reponn mwen ak yon jan. Se vwazin ou m ye. Ok. Misye di, kòman? Li di, depi w achte kay la, m abite anba avè w nan basement lan. What? Depi w achte kay la, m abite nan basement lan avè w. Misye di, m pa konprann sa w ap di la. Li di, wi, e vwazin ou m ye. Nou abite ansanm. Se pou nou gen relasyon amitye. Legliz, de se fèt. Tout pitit sèvitè a domaje. Sa k nan dwòg, sa k nan pwostitisyon, sa k nan fatra. Demon an anndan basement lan, li messed up fanmi an. Kraze fwaye sèvitè a. Paske demon an di l, depi w achte kay la, m avè w. Se sa k fè legliz, gen de kay ou achte, gen de kay ou lwe. Fò w gen Bondye anndan w pou mennen batay sa a. Legliz, ou pa konn ou konn byen, gen yon kay ou achte, depi w achte l lè w malad. Ou konnen gen yon kay ou lwe, depi w lwe kay la, timoun yo gen yon rèl y ap fè lèswa. E sa k fè, lè w se moun Bondye w achte kay, e sa k fè fòk anndan kay la gen lapriyè ladan l. Fò radyo yo pase mizik lapriyè. Èske gen moun ki avèk mwen la, en? Fò fònikasyon sispann fèt anndan kay la. Fò mastibasyon, ah, alo, li pa kòmanse non. Paske nou gen dwa gen demon avèk nou. E legliz la, lè misye ap di m sa, m di misye, sa w di a m pa ka konprann, m pa ka dakò l. Paske si w se moun Bondye vrèman, si gen lapriyè anndan kay la vrèman, menm lè demon ou ta achte kay la avèk demon an, se pou chalè lapriyè. Èske gen moun la ki kwè nan sa m di la, en? Èske gen moun la? Èske gen bon kretyen la? Des guerriers la? Ki, alelouya, ki konn sa yo rele le feu du Saint-Esprit. Konn sa yo rele la chaleur de Dieu. Ki konn sa la puissance de la prière. Gen de baka k ta nan kay. Gon sèl alelouya m t ap di anndan kay la. Se pou dife ta tonbe sou baka sa. Baka pa ka abite nenpòt kote. Baka abite kot baka parèy li. Se kay m achte, m pa achte baka. Se kay mwen lwe, m pa lwe baka. Ke mèt baka. Ah, gen pwisans nan non Jezi. Alors, Dieu lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom. M ta renmen pran Philippiens premye, Éphésiens premye, vèsè 20 a 23 an kreyòl. Te m gade Jezi. M pral fini. N ap kontinye dimanch maten. M ta renmen gade sa, hein. Trè byen, wi. Trè byen. Éphésiens premye 20 a 23, mwen an kreyòl, si posib. Mwen pral gade Jezi sa. Paske nou gon moun nan men nou pa konprann li. Nou sèvi avèk li mal. Éphésiens premye 20 a 23 an kreyòl. Kisa l di, hein? Lè li te fè Kris la leve soti vivan nan mitan mò yo, kisa l fè l, hein? Li fè l chita sou bò dwat li nan syèl. Ann kontinye. Li mete Kris la, ayayay, anwo tout chèf, anwo tout otorite, Bondye, hein, tout pouvwa, ak tout kisa, hein, dominasyon. Kisa l di mwen la? Ede m li non. Kris la pi wo pase tout gwo non, Voltè, Socrate, Montesquieu, Rousseau, Aristide, Préval, Ariel, Jovenel. Li pi gwo pase Martelly, ah, radòt. Pi wo pase tout gwo non, tout gwo non kidnapè, bandi ak zam, bandi legal. Yo kapab bay moun non sèlman koulye a sou latè a, men nan tan ki gen pou vini an tou. Tande legliz, se kòmsi Jezi Kris, non Jezi aktyalize. E sa m ta kapab wè, lè w ap fè matematik finansyè, lè w aktyalize li, ou panse avè l pou 10 ans à venir, 20 ans à venir. Yo pa ba Jezi yon non ki gon limit. Yo ba l yon non, menm non k poko vini sou latè, ki pral vini, non North Korea, non Vladimir Poutine ki pat la k ap vini. Ay, Jezi, non sa a pi wo pase tout non ki egziste deja, ki egziste kounye a, ki pral egziste dans l'avenir. Sa pi bon. Te legliz, ou konn sa k bèl la? C'est l'étendue de la puissance de ce nom. Yon avoka nan yon zòn se jiridiksyon l, gen case li pa ka pran nan yon lòt zòn. Tout moun dakò a sa m di la, hein? Yon prezidan, prezidan peyi w, gen bagay ou pa ka fè nan lòt zòn. Paske kote k gen pèp eklere, se sa k fè le président de Mali, so, nèg eklere, Ouganda. Nèg eklere. Ouganda al an Frans, prezidan Ouganda al an Frans, epi Emmanuel Macron voye yon minis resevwa l. Se yon enpètinans, menm lè se yon Afriken, men se yon prezidan ki resevwa yon prezidan. Epi Macron vin Ouganda tou, e prezidan an voye yon minis al chache Macron. E pa sa, se prezidan pou prezidan, nou se menm bagay. Ou prezidan an Frans. Ou pa prezidan Ouganda. Alò, sa se kote moun ki gen karaktè. Se kote ou pa gen Michel Martelly. Se kote ou pa gen des Préval. E pa sa, se kote ou pa gen des Ariel. Kote ke ou gen des hommes de caractère. Menm lè afè m pa bon, m ap negosye avè w, avèk tèt wot. Se kote gen nèg serye, pou mizè ayisyen ap pase an Dominikani la, si n te gen leta serye, se pou Sendomeng ta mèyè fè respè l. Paske nou itil yo, se nou fè yo fè kòb. Nou pa gen nèg serye. Si te gen nèg serye nan peyi a, American Airlines, se li k pran ayewopò a pou li. Nou ta sipoze egzije l pou l konstwi yon airport nòmal. Airport la e pou li li ye, li vann tikè jan l vle, li monte l jan l vle. Tikè k ap vann 300 dola Sendomeng, Ayiti l vann 900 dola. Ameriken, ebyen, si Ameriken ap fè kòb konsa, ta dwe gen yon leta serye ki pa pran degouden an kachèt kòm vòlò k ap fè kòripsyon, yon leta serye ki di American Airlines, w ap fè kòb lontan, bon kounye a m bezwen w ba nou airport serye. Se sa l ye. Men malerezman, ou gen de souzòm prezidan. Ou pa gen de zòm de karaktè. Ki ka koresponn, ki ka defann dwa pèp la. Non Jezi gon ekstansyon dan le mond antye. Sa k di Jesus, li konprann. Sa k di Jezi, li konprann. Sa k di Jezi, li konprann. Sa k di Jesus, li konprann. Kèlkeswa jan w vire non an, nan kèlkeswa lang nan, il est le Dieu des langues, li konnen l. Ke Bondye fè w gras aswè a. Non Jezi pa limite non zòn. Kèlkeswa kote m pase, kote w pase, antanke pèp Bondye, depi dyab anmède w, ou rive ann Ewòp, ou rale Jezi. Ou rive nan Karayib la, ou rale Jezi. Ou rive ann Afrik, ou rale Jezi. Ou rive ann Oseyani, rale Jezi. Epi tout dyab yo oblije fè silans. Kiyès la ka aklame ce nom puissant la? Kiyès la ka aklame ce nom puissant? Le nom de Jésus. Le nom de Jésus. Di avè m le nom. Ann gad sa Pòl pral di m. Alelouya. Nan Kolosyen premye, vèsè 15 a 23. Ban mwen l an kreyòl. Men sa Pòl pral di. Mezanmi, lè a rive, lè a anpeche m preche levanjil la. M fini, m fini, m fini. Kris se pòtrè Bondye. Legliz tande m byen, tande m byen wi. Tout moun tande m byen, swiv mwen, tande m byen. Kisa Kris ye? Kisa yo rele pòtrè Bondye? Foto Bondye. E kòmsi kounye a, si w wè yon foto la, tout moun la, w ap ka distenge kiyès ki foto a. W ap di, a, men pòtrè Malory. Se mwen. Paske li sanble avè m, tout jan m ye se li menm. Kris se pòtrè Bondye. Ann kontinye. Bondye nou an pa ka wè a. Se li menm ki premye pitit li. Kris la wi. Li te la kisa hein? Avan. Ann kontinye non. Se ak li Bondye te kreye tout sa ki nan syèl la ak sou latè. Sa nou wè ak sa nou pa wè. Jezi wi hein. Se ak li li kreye tout lespri yo ki chita ap domine, ki gen otorite, ki chèf epi gen pouvwa. Se ak Kris la Bondye te kreye yo tout. Epi se sou li li te kreye yo. Ann kontinye. Kris la. Se nan li. Èske gen temwen Jewova k ap tande m la a? Kot temwen Jewova m yo la a? Kris la te la. Ann kontinye, ki sa l di? Se li ki sa, hein? Ki tèt legliz la. Piske l se tèt legliz la, temwen Jewova, li pa ka ti Dye. Tande, tande Vava. Li se. Vava l pa ka ti Dye, paske l se tèt legliz la. Si l te yon ti Dye, enben Dye, lòt dye yo ta manje l. Legliz la, se kò li. Se li menm ki bay kò a. Ala, ayayay, pa gen moun la a. Se li menm, an premye, ki te leve, o, ayayay, soti ki mò, vivan nan lanmò. Pou l te ka kisa, hein? Gen premye plas a nan tout bagay. Ann kontinye avèk mwen, Salvation. Se Bondye menm ki te vle pou tout sa l ye a. Sa ke sa Jezi ye a, se pa lòm e pa zanj, se Bondye ki te vle sa. Se sa pou Kris la ye tou. Bondye vle tout, tande, Bondye vle tout sa l ye pou Kris la sa. Kisa, hein? Se li menm. Di avè m, se li menm, hein? Tou. Ki te vle fè tout bagay byen avan li ankò. Granmèsi Kris la, tout sa ki sou latè ak tout sa, woy, ki nan syèl, li mete lapè toupatou. Granmèsi Kris la. Ann nou aklame Kris la. Ann nou aklame Kris la. Ann nou aklame Kris la. Kris la se tout bagay. E legliz, tout moun ki refize kwè nan Jezi gen yon lè, depi non sa site, w ap flechi jenou. Ke w vle, ke w pa vle, gen yon lè k ap rive nan vi w, non Jezi pral site. W ap oblije desann ajenou. E m te di ke legliz, otorite Jezi, li souverèn e inivèsèl. Ke Bondye beni w. L'autorité de Christ est souveraine et universelle. Paske l'autorité de Christ, li aji nan syèl la, li aji si tè a, li aji sou tè a, Li gen, l aji sou zanj yo, l aji sou lèzòm, l aji sou Satan, l aji sou demon, l aji sou dlo, l aji sou pyebwa, l aji sou dife, l aji sou tanperati, l aji sou nèj, l aji sou van. Le nom de Jésus. Tande byen. Menm moun ki pa renmen l konn sa non an peze. Si w konnen m manti, al mande chanpay. Lè l nan tanp lan, lè l rele baka, baka a vini. Men baka a gon modpas. Lè l vini pou voye l ale. Si w pa ka voye l ale, l ap manje w. Men Jezi m nan, m pa bezwen rele l. Li toujou la. Ah. E lè l la, m pa ka voye l ale. M vle l la. Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Al mande chanpay. Lè dyab la vini pou manje l. Lè chanpay ap transpire anndan chanm lòj la. Al mande l kiyès li rele. Malgre l malfektè masonlòj, li di madanm mwen konn ap pale m don nonm yo rele Jezi. Lè dyab la ale pou l al mande chanpay, chanpay bliye modpas la. Chanpay di Jezi madanm mwen an mete m deyò. Chanpay di se gade l gade, li wè l non lakou. Men Bondye rantre a! Men Bondye rantre maten an, ke men Jezi rantre, mete w deyò, mete pitit ou a deyò, kay dyab la, ke la men de Jezi, alelouya, rantre. Kiyès la k dakò sa? Kote pitit la klouwe a, kote maryaj la klouwe a, kote matris ou a klouwe a, kote kay la klouwe a, ke la men de Jezi rantre, mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò. Kote yo mare sante a, ke la men de, alelouya, Jezi mete w deyò. Kote yo bloke rezidans lan, ke la men de Jezi rantre. Amèn. Amèn. Mete w deyò. Amèn. Jezi. M di Jezi. Wi. M di Jezi. Quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Ce nom, le pouvoir de ce nom est souverain et universel. Non an granmoun. L antre kote l vle, l mete moun li vle deyò. Non an pouvwa l inivèsèl. Li ka rantre Larisi, l fè dega. Li rantre nan fèt Bèlchaza, fè dega. Li rantre nan founèz la, l fè dega. Li rantre kay Madoche, l fè dega. Kèlkeswa kote a, non an granmoun. Se sèl moun sekirite pa ka bare. Bodyguard pa ka bloke. Jezi pa bezwen envitasyon pou l rantre yon kote pou l al fè dega. Non Jezi. Non Jezi. Non Jezi. Oh Lord. Pandan ke m monte machin nan, sou lepòk de frap, sou le rèy de frap, m monte yon kamyonèt, m chita devan machin nan. M ap evanjelize chofè a, m di chofè, ou bezwen Jezi wi. Kijan Ayiti ye la chofè, Jezi pou ede w. Chofè a di piti. M genlè te piti anpil. Genlè e kounye a m kòmanse gwo nèg. Paske avan yè Marcus rele m l ap fè zen. Li di m wè vant ou ap soti. M di monchè e rad la ki twò piti mwen ki sere m. Chofè a di piti. Piti. Se mwen k pou ta di w sa k gen nan Jezi sa. M di, frè mwen, m byen kontan w di m sa. M di, jiskaske m desann, m p ap di w mo, kounye a m ba w lapawòl, pale m de Jezi. Ban m eksperyans pa w gen avèk li. Paske m ta pral ba w pa m nan, ou di m, ou di m, ou rele m piti. M di pale. Li di, frè mwen, sou tan frap, lè Aristide ale, sou tan frap, m anfas yon evènman. Lè frap nan lari se dega l fè. Li di frap rete yon machin te devan m, li rale, yo rale zam nèg frap yo tire chofè a nan tèt. Tire anpil moun nan machin nan, epi pran machin nan. Epi l di, lè yo pran li avanse, epi se mwen k nèg, se mwen k swivan. Yo di avanse! di lè yo antre, yo met tout moun atè. Yo tire kèk moun nan machin nan. Epi yo rale m met atè. Li di yo frape m atè, mete m kouche sou vant atè a. Epi yo mete de men m dèyè do m. Tande? M di, men lè sa w te konvèti? Li di, non, monchè, m pa konvèti, non. M ap pran tout plezi mwen nan lari a. M pa konvèti. M di, men, ok. M di, men, lè w atè, m di, jan w ye la a. Ok, m di, men, m di, jan w ap dekri m sèn nan la a, ou ta dwe mouri. Èske se yon zonbi ki la? Paske ou ta dwe mouri. Li di, pastè, zanmi mwen. M gen ti dlo pou fè sa. M fin avè w, lè a rive. Li di m konsa, pandan m atè a, se yo de bouwo ki vin sou mwen avèk gwo zam long. Epi gen youn ki mete l nan zòrèy mwen. Lòt la di, nou pa gen tan a pèd, tire! Ou konn kisa y ap di. Ou vye mo, tire! Misye di pandan lòt la bay lòd, tire l, tire l. Misye di, m di, Jezi sove m! Tande, Boursicot. Misye di, lè m di Jezi sove m nan, lòt bouwo a di, si w wè se non sa li site pa tire l, kite l ale. Kiyès la ka aklame Jezi sa la? E lè sa a, si se Aristide li site, l ale. Un nom divin que nul ne plore. Ke Jezi sa a sove w maten an. Kiyès la k resevwa l? Kiyès la k resevwa l? M pa konn si gen moun la k gen yon dosye. Kote moun a dosye a la? M pral pwofetize right now. Kèlkeswa kote w ye, nan Facebook, nan YouTube, nan Tele Limyè, nan Radio Limyè, kèlkeswa kote w ye sou latè, m bezwen yon moun ki gen dosye, epi l ap leve men l anlè. M pral aplike non sa a. Èske gen moun la k ap resevwa l? Ke non sa a, ke non sa a fè mèvèy. Ke non sa a fè mèvèy. Ke non sa a retire w ka moun. Ke non sa a retire w nan fè desann ka moun. O, alelouya. Ke non sa a ba w respè. Ke non sa a leve tèt pitit ou a. Ke non sa a leve fanmi an an diyite. Ke non sa a ba w green card la. Ke non sa a mete bag la nan dwèt pitit ou a. Ke non sa a geri kansè a. Ay kansè, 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 m ap pale avè w. Ke non Jezi disparèt kansè a. Ke non Jezi egzekite closing nan ane sa a. Sèl zanmi mwen. Ay, leve men w anlè. Alelouya. Oh. Leve men w. Alelouya. Jezi.